Talè a lè m ap rantre a, mwen wè yon pakèt moun kanpe. M di m pa wè poukisa moun yo oblije kanpe, m panse e te pou mwen. Paske mwen m pa twò renmen pwotokòl, m pa twò renmen parèt devan. M prefere rete nan lonb. Jodi a se avèk yon fyète pou nou rantre lakay nou, Jakmèl, avèk twofe Eloquentia International. Pakou a, m pa bezwen di nou ke li te difisil, m panse anpil nan nou konnen l. Abigail, li eksprime l atravè diferan entèvyou ke li fè. Sa m ka di, se sitou avèk jèn ki la yo ke m ka adrese m pou m di nou ke nou chak ki la, nou genyen menm chans pou nou se yon Abigail Alexandre. Eloquentia, li egziste a Jakmèl, Golden Team Haiti, li a Jakmèl, fòmasyon yo, yo gratwi. Depi w genyen de 18 a 30 an ou ka vin swiv fòmasyon an, ou patisipe nan konkou a, ou al reprezante peyi w. Youn nan avantaj ke nou genyen, se ke nou genyen de fòmatè ki ekselan, ki devwe, ki prè pou travay ansanm avèk nou. Nou genyen de manm jiri ki trè devwe tou, ki la pou konseye nou, pou transfòme nou, pou nou vini moun, anfèt, oratè ke nou vle ye a. E travay final la, nou genyen moun ki la kòm coach, si tout fwa nou rive pase faz final yo pou mwen travay ansanm avèk nou, pou pèmèt ke twofe entènasyonal la nou dekwoche. Mwen menm objektif pa m, se wè on lè Ayiti genyen antèn Eloquentia nan tout zòn yo, ke Golden Team Haiti li nan tou lè 10 depatman yo, e nan final entènasyonal Eloquentia pou genyen 4 Ayisyen ki soti an Ayiti dirèkteman. Li posib, li posib, deja m son Golden, e depi w Golden ou konn grenn slogan se kwa? Li te parèt difisil avan. Premye edisyon, nou rive nan demi final. Dezyèm edisyon, nou rive nan final e nou pran twofe a avèk Abigail Alexandre ke m ap mande pou nou aplodi, medam e mesye. M ap mande tou pou nou aplodi benevòl Eloquentia Jakmèl yo. Pou pwogram sa a li rive fèt, pou nou rive la, nou genyen plizyè moun ki kanpe avèk nou ke mwen swete remèsye. Men vu ke telefòn mwen dechaje, kòm dabitid moun ki konnen m telefòn mwen pa janm gen chaj. Donk, si gen moun mwen bliye Richardson e lòt manm Golden Team ki la yo, n ap ede m salye yo. Mwen vle remèsye an premye lye la mairie de Jacmel ki li menm genyen majistra Rudy César ki se manm Golden Team Haiti, manm donè Golden Team Haiti e depi debi Golden Team Haiti tout sa n ap fè la mairie toujou bò kote nou, li mete espas li disponib pou nou e m raple m gon final tounwa Elokans an pral domine nou t ap chèche sponsò n pa t ka jwenn, majistra pran machin li mete disponib, li mache nan tout vil la kay tout moun ki gon posiblite pou mande sponsò ansanm avè l. E sa, rekonesans e gratitid se youn nan meyè bagay ke nou te kapab fè pou sa. M ap mande pou nou aplodi majistra. Mwen vle remèsye delege depatmantal la ki la. Donk li menm depi Golden kontakte m an koulis, an piblik, li toujou disponib. Remèsye touris ki la menm, depatman touris ki li menm lè nou bezwen avèk kolaborasyon delegasyon an yo toujou mete espas disponib lè nou bezwen. Mwen vle remèsye Atlantis Travel Service li menm ki se premye sponsò ke Eloquentia genyen. Atlantis li se yon enstitisyon, yon ajans de vwayaj, de vwayaj ki jous o Kap Ayisyen. E jous o Kap Ayisyen se premye enstitisyon prive ki te sipòte Eloquentia. M ap mande pou nou aplodi yo silvouplè. Ok. Nou pral fè menm jan avèk Eloquentia International. Lè m mande pou n aplodi moun, n ap frape yon sèl klap. Ok? M ap mande pou nou aplodi Guest Esport pou mwen silvouplè. Super, m gentan konprann mesi. Ok, m ap mande pou nou aplodi Anbasad Dayiti an Frans pou mwen. M ap mande pou nou aplodi Anbasad de Frans an Ayiti pou mwen. Pou nou aplodi Konsila Dayiti a Pari. Super, nou fò. M ap mande pou nou aplodi Toastmaster Entènasyonal pou mwen. Super, nou fò. M ap mande pou nou aplodi, kòman? Ah, les Arts Mancrés, Kolektif Arts Mancrés, n ap aplodi l ankò yon fwa. Super. M ap mande pou nou aplodi yon enstitisyon ki gras avèk li menm, espas li disponib pou fòmasyon, espas li disponib pou konkou elokansyal, ki fè sa k gen rapò a sonorizasyon, nou pa gen pwoblèm sa, nou gen tout bagay. Se sa k fè n ap wè pou Antoine Dominique nou plis jwenn demann sponsò ke pou Elokansya, e enstitisyon sa, si se pa t li menm ane a, nou pa konn kòman Elokansya t ap fèt. Se, m ap ba l frap li a fò, se Alliance Française de Jakmèl. Super, ou fò wi. N ap aplodi FLE. Trè byen. N ap aplodi Association des Amis de Jean Métellus. Super. Kiyès m pa di Richardson? Ok. Genyen yon enstitisyon, m kwè, èske Okap nou te wè yon bèl rad ki te sou Abigail? Te gen yon ibiskis ladan l. Se lekòl Claire Marie Massé ki te fè l. M ap mande pou nou ba l yon aplodisman. Trè byen. Prezidan, ok. Nou genyen chak fwa nou bezwen prim pou final la. Genyen yon enstitisyon ki patnè World Team Haiti ki toujou mete prim a dispozisyon nou, òdinatè, eksetera, ki se Fwaye Sosyo Kiltirèl mwen nan ke m ap mande pou nou aplodi. Prezidan. Snyder's John Academy ke m ap mande pou nou aplodi. Elèv yo fò. Kounye a nou pral pase nan 2. M ap mande pou nou aplodi Café Luxe 2 fwa. Yes. Nou genyen yon gran dam nan vil Jakmèl ki nan sektè prive a. Kèlkeswa sa World Team Haiti ap fè, depi nou rele l, li di al bay fè sa nou bezwen an, voye mesye a pou li, l ap peye. Se Marie Sheila Zénica Louis ke m ap mande pou nou aplodi. Genyen yon enstitisyon, tout sa World Team Haiti ap fè, l toujou wè bèl dekorasyon. Nan World pa gon moun ki konn dekore. Yo ba yo bous pou y al aprann, yo pa vle aprann. M ap di l. M ap mande pou nou aplodi Angel Décor, medam e mesye. Kiyès ankò? Padon? Biz Haiti. Nou genyen, poko aplodi l, genyen de moun ke nou rankontre sou pakou nou ki pa t konn World Team Haiti. Se pandan nou ale Lafrans, Lafrans ane dènyè nou rankontre yo. Gen yon jèn dam ki li menm se yon enfliyansez ki genyen dè milye de moun k ap swiv li. Nou te fè yon sèl entèvyou avèk li. Li tèlman santi l angaje nan sa ke nou ap fè a, li monte sou paj li, li lanse le levée de fonds ki pou pèmèt ke nou menm nou jwenn mwayen pou lè nou an Frans pou nou kapab deplase si gen yon bagay ke nou bezwen pou nou kapab jwenn li. E dam sa pou angajman l, li pa menm moun Jakmèl, m ap mande pou nou ba l 3 frap, se Biz Haiti. Super. E nou genyen yon pwofesè an Frans ki nan medya, li menm li mobilize tout kominote ayisyèn nan Lafrans pou ta kapab vin sipòte Abigail ane sa. M ap mande pou nou ba l 2 frap pou li. Super. Kiyès li ye? Se pwofesè Chéry, li rele pwofesè Chéry, m espere ke li ap gade nou an live. Nou ba li 2 frap pou pwofesè Chéry. Abigail, kiyès m pa di? Cap Lavandou. Nou genyen yon enstitisyon ki te akeyi sware diven, ki se Cap Lavandou, e m ap mande pou nou bay 2 frap, silvouplè. Ok, kiyès ankò ke m pa di? Padon? Digital. Digital. M ap vin sou Digital. Ok, nou genyen yon inivèsite nan vil la. Li toujou mete espas li disponib pou nou lè n ap fè fòmasyon, ki se IUS atravè Zidor Fednel, ke m ap mande pou nou bay yon klap pou nou. Ok. E jodi a nou pa nan tounwa Elokans Antoine Dominique, men gen des aktè ki pèmèt ke tounwa Elokans Antoine Dominique li rive fèt. E se gras a tounwa Elokans Antoine Dominique ki fè ke Golden Team Haiti li rive jwenn lisans Elokansia. Se diferan lekòl ki te aksepte patisipe ansanm avèk nou yo, m ap mande pou nou bay 3 klap. Super. Donk, apre sa, gen plizyè lòt moun ke petèt nou p ap ka site tout, nou pa oblije bay klap la paske fò n avanse. Genyen KL, genyen KL Fondation, ki se yon fondasyon a Petyonvil. Genyen Fondasyon Alfred Belliard, o Kap Ayisyen, ki yo menm yo pa menm konnen, yo pa menm moun isit, yo jis rele m nan telefòn, yo di yo aprann ke nou prale reprezante Ayiti, yo renmen travay n ap fè a, yo vle sipòte nou. Genyen. sipòte ankò, keseswa an Frans, keseswa isit ann Ayiti, keseswa nan bwat Leta, keseswa nan sektè prive a, m vle di nou mèsi. Mèsi pou sipò nou. Qu'est-ce qu'il y a? Pardon? Il y a les médias à Jacmel ke m manke bliye. Tanpri di nou dezole, m gen konbyen jou m pa dòmi. Donk, genyen premye medya Jakmèl ke m vle remèsye, m ap bay 3 frap pou li. Èske nou konn kiyès? Kiyès li ye? An nou bay 3 klap pou Jakmèl. E tout lòt medya ki la yo, keseswa Kanal Première TV, m ap bay 2 klap pou Kanal Première TV. Super. Aprè tout lòt medya yo, mèsi pou soutyen nou. Paske si se pat nou menm, kominikasyon an pa t ap fèt, travay la li pa t ap fèt. Digitalex, mèsi paske nou la jodi a pou mete evenman live pou peyi a li kapab swiv. Donk, kounye a m ka di nou fini avèk remèsiman yo. Sa m vle di sitou avèk responsab leta ki la yo, paske antanke reprezantan jèn yo, m t ap santi m pa alèz si m pa fè yon ti pale avèk nou. M gen delege a ki la, ki se mon ami, gen lamerès ki la. M ta renmen nou pèmèt ke vwa jèn yo rive pi lwen pou mande leta pou yo pi aksesib pou jèn yo. Lè ke gen dè enstitisyon tankou Golden Team Haiti, tankou Toastmasters, tankou Rotaract Club et tant d'autres institutions de jeunes ki a Jakmèl, ki genyen keseswa Okay nan Sid, keseswa a Jeremi, keseswa a Pòtoprens, ki gen dè aktivite pozitif ke y ap fè pou jèn yo e ke lè nou bezwen yon sibvansyon, li pi fasil pou nou jwenn yon òganizasyon entènasyonal ke pou nou jwenn yon bwat leta. Se pa posiblite ki pa genyen si yo ka sipòte nou, men se rive jwenn kontak ansanm avèk yo. Li pa oblije si m pa gen de trè bòn relasyon avèk delege a pou m gon aktivite m ap fè de pozitif pou m pa ka jwenn sipò leta. Si aktivite a pozitif, depi dosye a ale, fòk yo kapab reponn li. Si se yon komisyon ke leta ap mete, m te di sa nan Le Point, m te di l nan lòt entèvyou, si se yon komisyon ap mete ki aksesib pou jèn yo, pou pi pre jèn yo, lè jèn yo gen de pwojè konsa, li t ap bon pou pèmèt ke lè gen de pwojè k ap fèt, jèn yo kapab jwenn de soutyen. Kisa sa pral bay kòm rezilta? Lè ke nou wè gen yon pakèt jèn ki sou rezo a oubyen ki rantre nan sa ki negatif, se paske yo jwenn de modèl. Aktyèlman nou wè nan gwoup zame yo gen yon pakèt timoun k ap antre. Poukisa y ap antre nan gwoup ame yo? Se paske nan zòn yo, yo wè lè yon moun antre nan gwoup ame yo, li genyen, li abiye byen fre, li ap woule sou bèl machin, yo ba l valè, tout moun ap pale de li, li anvi antre nan gwoup. Men kounye a, si gen de gwoup jèn ki gen de aktivite pozitif y ap fè, yo jwenn ankadreman, yo wè ke kominote, sektè prive oubyen leta, li valorize sa y ap fè a, m garanti w, gen timoun k ap grandi ki pral di mwen anvi tankou Abigail. L'année dernière, il y avait ma petite sœur qui s'appelle Samy, pandan ke nou te an Frans avèk Farah Jean Baptiste, Richardson t ap travay avèk yo, y ap mande yo kisa yo ta renmen vin ye lè yo gran. Li di l ta renmen vin Farah Jean Baptiste. Kounye a, imajine ke si gen plizyè gwoup jèn, tankou Golden Team Haiti, ki ap fè de pwojè ki pozitif, genyen jistis ke m konnen a Jakmèl, e tant d'autres partenaires ke Golden Team genyen tou, yo jwenn sipò, yo jwenn ankadreman, sa pral fè lòt jèn, lòt timoun k ap grandi yo, yo jwenn modèl, nou pral genyen mwens delenkans, nou pral genyen mwens jèn ki nan depravasyon, e nou pral genyen mwens pawòl pou nou di sou sa ki nan sa, ki ap fè sa ki pa bon sou rezo yo. M panse nou te gon pwoblèm modèl, men pwoblèm nan se pa modèl sèlman. Modèl yo lè y ap fè yon bagay ki pozitif, yo bezwen santi ke yo gen moun ki bò kote yo, moun k ap ankadre yo. Donk, Jakmèl, ankò yon fwa, mèsi paske nou toujou kanpe bò kote Golden Team Haiti. Travay sa ke nou wè jodi a, se yon travay ki te kòmanse 2021. Golden Team pran nesans 2012. Men sa ki pèmèt ke nou rive nan entènasyonal la jodi a, se te chita m te chita tankou de gwoup jèn. La m ap adrese m avèk jèn yo. Nou te chita, se te mwen menm, Richardson, Ruisseau, Joal, Dianota, Sophia Lafleur, kiyès ki te la ankò m pa di, Alice Olivier, se te nou 9, Satire, nou chita, nou te ap bwè. Nou t ap bwè alkòl. N ap bay blag antanke jèn. Lè nou t ap bay blag la, lè nou t ap bwè alkòl la, nou pa t ap pale sa ki pa t bon. Nou t ap analize kisa ki ap pase nan peyi nou ke nou menm antanke jèn, nou pa dakò avè l. Alepòk, se te genyen sa k t ap pase nan palman ke n te konnen, eksetera. Nou te di tèt nou, kisa nou ka fè antanke jèn pou pèmèt ke jenerasyon k ap vini an, si yo rive nan palman, yo pa al fè menm sa ki ap fèt kounye a. Si nou gen de moun ki pral reprezante nou nan diplomasi, pou lè yo ale nan ONU y ap pran lapawòl, pou se pa ri galeri yo poutèt jan y al pran lapawòl ke pou jan yo poste yo. Nou di n ap lanse tounwa Elokans Antoine Dominique. Nou di n ap lanse l avèk timoun ki pi piti yo paske nou konnen se pi ba pou n kòmanse. E pou modèl nou te konn pran Elokans la, n al chèche videyo sou YouTube, nou tonbe sou videyo yon gwo òganizasyon an Frans ki ap fè yon konkou, nou tonbe gad videyo, nou di a n ap pran sa, n ap pran sa. E 3 zan aprè, menm òganizasyon sa, li kòmanse like tout sa nou poste sou Instagram. Epi se la mwen lè Team Haiti, mwen voye yon imèl pou yo, epi yo aksepte kolaborasyon nou paske yo wè kisa nou fè kòm travay. Antanke jèn, ou pa bezwen tann, ni se lè w fin granmoun, ni se lè w gen kòb, ni se leta ki pou vin di w pou fè yon bagay. Mwen m toujou di l, leta aktyèlman tout moun ka konstate ke leta, e m p ap di mo fèb la, men li pa kapab a 100 pou 100. Men kounye a la men nou menm antanke jèn kisa w ap fè? Golden Team Haiti nou pa gen kòb. Kisa nou fè? Richardson bay konpetans li, m bay tan m, Brisson ki se pastè bay tan l, lòt jèn ki rejwenn nou bay tan yo. Epi se konsa nou fè yon sinèji, nou bay yon rezilta. Ti Golden Team sa ki te gen anvan, kounye a li vin entènasyonal atravè yon pwogram ke m te kwè ladan l. Li pa gen maji ladan l, li pa gen mistè ladan l, se pa lajan ki fè l. Sèt, nou jwenn de moun ki vin sipòte nou aprè. Men si n pa t kòmanse, moun pa t ap janm sipòte nou. Donk, pa tann se lè ou gen kòb, pa tann se yon granmoun ki pou vin di w fè tèl bagay, men ou menm, kòmanse avèk zanmi w. Keseswa nan lekòl klasik, keseswa pandan w nan inivèsite, kòmanse avèk zanmi w, fè yon bagay. Yon senp ti jès konte. Li te mèt se fatra w di w ap ba lekòl lakay ou oubyen nan yon zòn. Sa sèlman li sifi pou kòmanse. Donk, mesaj mwen pou jèn yo jodi a, nan non sèvis silvouplè. Pran egzanp sou Golden Team Haiti. Pa tann se moun ki di nou fè l. Poze. Chanjman li posib, pa gen moun k ap vin fè l pou nou. M panse nou dwe gen ase lespri pou n konsyan, pou nou konnen se nou menm ki pou fè jodi a pou pran responsablite nou. Ayiti nou vle a li posib, men se nou menm ki pou angaje.